sa tou, yo di ke y ap retire Aristide, y ap voye l ale. Nou di non, Aristide avèk nou, paske Aristide se yon pè ki pran, k ap swiv, à l'instar de Sen Jan Bosko, ki te toujou renmen pòv, ki te travay pou pòv, ki te travay ak pòv. Aristide ap rete la pou travay avèk jèn yo, avèk tout pòv ki nan katye a. Donk, se lè sa, li te di ke, li te mande efektivman jan Agathe di a, sa n ap fè la. M ta renmen nou fè yon ti bak, paske moun ki pa katolik, oudimwen ki pa swiv listwa, gen dwa pa konprann kisa k ap di la. Paske n ap pale de Pè Aristide ki se yon pè katolik, n ap pale de Monseyè Kebreau ki se yon monseyè katolik, ki se chèf yerachik li, ki anndan menm legliz la, e lòt pè yo nan menm legliz la. Donk gen moun ki pa ka konprann kisa k t ap pase. E la n ap pale ane 1987, 1988,